fè travay la la pou ou, l pa janm fè anyen non. Kyèt. Pa ka kite kay la konsa. Fè travay. Alò m te bezwen kenbe kabrit la, m pa ka kenbe. Mèsi patizan, ou mèt tounen. Oh. Ah, ou mèt tounen m di w. Ah, m fò. M bezwen kasawòl tou, papa. Ah, ah, ou mèt tounen, ou a retounen kote l pou ou. Oh, oh, oh. Kasawòl, kasawòl, kasawòl. Mezanmi frè m salye w. Sa w gen la, gen lanmò? Mezanmi, pi rèd ke lanmò. Monchè kasawòl, ou konnen nan peyi isi, lè yon moun di w li pral pati avè w, se yon gwo bagay. Monchè kasawòl. Manman w? E pa manman m, yon ti fanm te gen, ki te, wi, ki te lobo, l antre. Nan pale anpil, men l antre pou l tou pati avè m. Laba, wi. Enhen. Men nan pale anpil avè l, fanm nan di m yon bagay, epi m di l konsa, si l ap enmède m, m ap di l sa w te di bèf la. Kounya la fanm nan di m konsa, si m pa di l sa w te di bèf la, l ap fout kite m. A men l deja kite w wi. Kyèt! Kasawòl, sa w te di bèf la? M di w l deja kite w. Sa pou m di w sa m te di bèf la? Enben, a di m li non, pou m ka di l li. Fè w jan non, delivre m non. Ban m di w monchè, ban m di w, yon tifi pa ka pou tèt pou l bezwen w pati w deja wè l pa t ap pati avè w. Pase mwen menm m pa ka di w sa kasawòl te di bèf la. Yon bagay ki pase vit detan mwen mawon. Bon sa bon, sa se mwen menm, mwen menm sa rete sekrè mwen menm avè bèf la. A ou fout mouri deja. Plezi Kreyòl TV, nou pap ba w chans pou an tristès. N ap toujou pote videyo pou ou ki pou toujou kenbe w an souriyan. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou pa rate pwochen videyo n ap pote pou ou yo. Toujou kite yon like, yon kòmantè epi pataje l avèk fanmi w, zanmi w. N ap kwaze pou yon pwochen videyo.